pa konn kisa misye pral fè. E poutan nèg la se yon zak lay fè. E lè m di nou kouzen m nan pa vòlè, li pa vòlè vre non. Men, li gentan twò ta wi. Li gentan twò ta. Fòk ta pa gon moun. Paske moun yo respekte m anpil. E sa k pi rèd la, m rete ri 4, misye ap mouri nan ri 2. M rete ri 4, se apre y ap vin di. Men, men, men y ap touye ti mouche. Misye te gen yon vye non yo rele ti mouche. Men, men, men y ap touye ti mouche lòt bò a. Epi gade, pandan m ap parèt la, epi gon nèg ki lage yon gwo wòch sou tèt li. Donk, se jis pou m di w kòman men mesye yo la. Depi lè m pran pòs, m di yo fòk yo pwofesyonèl. Wè, repons lan rete la. Sa vle di, entèvansyon w lan, li ensite m pou m raple nèg yo. Toujou raple yo fòk yo pwofesyonèl. Sa sa vle di? Sa vle di fòk yo pa aji avèk emosyon. Paske sa rive depi w tande yon nèg ki dèyè yon motosiklèt. Jis reflechi sou sa. Yon nèg ki dèyè yon motosiklèt, zam alamen, li sot brake yon bandi. Li sot brake yon kanbiz, oubyen li sot brake yon chofè taksi moto, li pran moto a, zam alamen, epi mwen menm, pandan m gen kèk nèg k ap fè pwen fiks nan yon zòn, ki kwaze avè l, zam alamen, fòk ou pwofesyonèl wi, pou pwoteje chofè taksi a. Travay la di wi, fòk ou pwofesyonèl, fòk ou pwofesyonèl. Dayè, ban m di w byen. Nan fòmasyon nou bay polisye yo, nou pa aprann yo tire nan pye. Yo pa aprann tire, sa vle di, sa va di konsa ke n ap tire li nan pye, yon fason, non. Paske li menm tou li gen zam tou. Bandi a gen zam tou. E bandi a ki gen zam nan, li sot bwè Florida. Èske w konprann? Sa vle di nou gon jan fò n frape di avè yo tou. M ap di nou la. Donk sa vle di nou pran sa an konsiderasyon. Entèvansyon sa yon entèvansyon trè itil. Yonn nan bagay ki enpòtan tou pou ke se la a, èske n ap tande? Se la bare yo a pral sove nou. Se la bare yo a pral sove nou. Si pa egzanp nèg yo wè ke lè nèg la konnen ke nou nan popilasyon nou mobilize kontre yo. Nèg la pral nan difikilte pou li vin rale zam sou ou pandan w chofè taksi. Pou vin pran chofè taksi nan mitan nou la. Paske li konnen nou pap kite sa pase. Se mobilizasyon dèyè bandi. Sètadi 3 vakabon pa dwe fè 500 moun de byen pè. Se sa. Se sa nou vle ankre nan sèvo nou. Se vagabon k pou pè. Se pa nou k pou pè. Se nou, se yo k pou pè. Donk nan sans sa a, e nou bay enstriksyon klè a polisye yo pou ke yo kapab vrèman pran travay yo an konsiderasyon pou yo pwoteje popilasyon an. Pou yo pwoteje popilasyon an. Dayè, e nan semèn sa yo la, yo twouve yo ke yo nan difikilte avèk sansibilizasyon sa yo ke n ap fè, kote ke moun yo reyini e moun yo ap rele nou, bay nou enfòmasyon. W ap wè vire tounen, w ap wè polisye yo, nèg BI yo, nèg SDPJ yo, nèg udmo yo, vire tounen, y ap fè yon seri de arimaj. Se sa k pase, se yon seri de moun ki nan katye yo, ki yon gwoup de moun ki sispèk, epi yo rele yo. Epi pandan yo rele lapolis, kounye a lapolis entèvni, yo entèpele yo. Paske lapolis gen dwa dentèpelasyon. Gon kesyon. Bon, dènye kesyon, apre sa pou n ale nan lòt zòn. Ok, m santi m dakò. E m pè kamera paske m lèd. Tanpri silvouplè, yon sèl bagay m ap mande nou. Ou wè ti kal sa a, li manke patou wouj. Ase tè, ase tè. Tout moun nan lari yo pou moto la. Silvouplè, ban nou ti bagay plis ou mwen. Ou pa konprann? Anndan la nou pa gen patwouj menm, nou pa wè nou. Ase tè tout moun nan lari yo pou moto la. Souple ede m manman. Ok. Donk, nou pran nòt, nou pran sa an konsiderasyon e pou nou kapab ede. Epi, gade, rele, nou mèt rele nan nimewo yo. Rele nan nimewo, di kòmandan nou bezwen yon ti patwouy nan zòn nan. Èske nou la? Kòmandan nou bezwen yon ti patwouy nan zòn sa. Konprann? E epi, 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 Wè, se sa k fè, fòk nou kòmanse planifye sou afè òganizasyon, òganizasyon zòn yo, epi rele lapolis pou nou vin fè rankont avèk nou. Rele lapolis, nou mèt rele, rele, epi m ap bay nou nimewo telefòn responsab komisarya, epi pou ke mwen kapab pran nòt de òganizasyon ki deja prepare. Komite katye pou ki deja prepare pou òganize zòn yo. Ok? Donk, si gen yon lidè, si gen yon lidè nan zòn nan ki la, oubyen 2 lidè oubyen 3 lidè, m ap bay nou kat pou nou kapab rele nou pou sou afè òganizasyon zòn nan. Ok? Konbyen? Plizyè kisa? Wi, nou konnen sa. N ap travay pou sa. N ap travay sou sa. Wi, n ap travay pou sa. Donk, si gen yon lidè, yon lidè zòn nan, yon kazèk ki nan zòn nan, yon kazèk oubyen yon lidè de zòn, m ap kite yon kat nan men l. M ap kite yon kat pou kapab rele nou sou òganizasyon zòn pa nou. Nou panse ke kote nou ye la, nou gen plizyè zòn ki kapab gen, kapab gen lidè plizyè zòn ki la. Rele nou, w ap ok, dakò. Se bezwen bagay l ap di. Donk, nou remèsye nou pou atansyon nou e nou konte sou kolaborasyon nou. Nou pap kite vakabon grandi e apre 4, lè nou di apre 4 nou pral nou pral nou pral nou pral reenstale slogan an pou nou di ke se apre 3, 4. Bare! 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 Bat bravo pou tèt nou! Bat bravo pou tèt nou! Bat bravo pou tèt nou! Foto e mesye yo! Nou pral kole foto la, nou pral kole foto la, nou pral kole foto la. Nou pral mete nan poto limyè a tou. Foto. Veye moun k ap rache foto yo pou mwen. Veye moun. Veye moun k ap rache yo. Mesye fè sa pou mwen rapid. Yo, yo. Misye, kiyès li ye? Yon bandi misye ye? Peter nèg, mwen nan chada. Oh! Ou pa janm wè, kounye a premye jou m wè. Misye tout moun anndan. Hein? Animaux ni fanmi. An videyo chèche. Kòmandan, ban m yon, silvouplè. Hein? Yo va tape, yo va tape. Tape, n ap tape yo, kòmandan. gwo responsablite ke lapolis nasyonal pran pou met lòd andedan ti kominote an. Oh, anben, fè foto l, fè foto l. Pou travay sa yo kontinye fèt, pou l ap fèt la enpe patou, toupatou nan tout zòn, nan tout lokalite yo, nan tout Menm misye gen fè foto l. Paske popilasyon pa ka lage de bra balanse. E sesi, pa bliye tout moun gen yon psychose de peur. Sètadi ke a chak fwa yo menm yo ta prè pou yo ta di yon bagay, men lè yo konnen pèsonalite yo, vi yo, oubyen vizaj yo pral sible, yo pè pran dè prekosyon. Kidonk, an se sans, se yon revèy jeneral. Travay sa k ap fèt la dwe kontinye, e se si n ap ankouraje atravè tout abitasyon, atravè tout zòn yo pou travay sa fèt. Nou di mèsi Selou, mèsi komisè, komisè Cap Haïtien, mèsi tout lapolis, mèsi peyi a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Jani, ann eseye gade kèk foto nan videyo. Eseye fè pa isi tou, nou kapab viv kèk foto. Vini, vini. Gade ansanm pou ke nou fè zanmi viv kèk ajan de rechèch pou ke enstitisyon Enfòmasyon. Bon, se yon polisye la pou ta fè aksidan. Aksidan. Mezanmi! Yo. E misye fou li pa gen? Eskize! Eskize! Vwala, sa sanble se yon aksidan. Eskize. Kite misye ale, misye ka ale. Chofè ale. Chofè sa pa fou sa ale, non machin sa pa ale. Ale manmi, mennen lopital. Ok. Cool, cool, mennen lopital kounya la. Foto. Yo, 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 pa fè sa, sa fè, pa fè. Hein? Wi, wi, bon, m gen badjan. m ka gon timoun konn wè, wi.